pati. Si w pati. Pa gen pri. Fò w pati yon pwojè. Tout moun ki pati san pwojè, pa peye yo. Paske peyi w pa gen pwojè. Yes. Avni peyi a, se moun. San moun pa ka viv san moun. Yes. Sa se pawòl sa deja di ke m se moun fo. Yeah. Si tout moun fò met tèt ansanm, moun te dwe pa reflechi. Yes. Tande non. M ta renmen Ariel Henry fè yon ministè pou moun fou. All right. Jou yo fè yon ministè pou moun fou, p ap gen moun ki dwèt ankò. Tout moun fou. Ok, men lan moman an la gen anpil moun ki bezwen pati. Èske ou menm ou lan sa Joe Biden ap bay la, ou pa ta renmen pati ou menm? E vre pou m kite Ariel Henry sou pouvwa a pou kò l, m fou vre. Non, ban m di w, e ou pa ka kite l pou kò l, kisa w ap mande Ariel Henry pou l fè? Bon, on grenn moun pa ka fè anyen pou peyi a. Se nou tout ki pou met tèt nou ansanm pou nou fè yon bagay pou peyi a. Pa egzanp, n ap pran Aristide, tout gran jenero ki la yo, Ariel Henry, Aristide, tout gran paran yo ki pase nan pouvwa a, met tèt ansanm pou sèl sa n ap fè. Epi tou, tout moun ki pase sou pouvwa a pou nou pran sa kòm yon egzanp. M renmen yo sa. M renmen patrimwàn nou. M renmen moun ki tounen, pa egzanp, m ap pran Aristide. Se yon modèl pou tout Ayisyen. Nou dwe respekte sa, m pa di adore l non, men ann fè efò pou n onore l. Men tou senpleman, èske w bezwen, èske w panse ap gen yon chanjman nan pwoblèm ensekirite a? Pase Izo, Lanmò 100 jou, Ti Lapli, e tout moun ap bay pwoblèm nan moman an la. Men se Leta ki lakoz sa. Sa w panse de sa antanke moun fou? Pa gen ensekirite. Sa fè m di pa gen ensekirite, se paske nou manke tèt ansanm, fè ensekirite a va. Ok? Tande. Wi, n ap tande w. Si n te konn aprann youn chita a lòt, negosye, ok, tout bagay la fini. Peyi a inosan. E nou pa bon. E m pa ka di nou pa bon non, laplipa nan nou pa bon. Gen bon Ayisyen. Gen Ayisyen m p ap bay pou yon blan non. Alèz, alèz. Pa egzanp, Aristide. M p ap bay pou yon blan monchè. Gen manman blan. Ok, men tou senpleman ou t ap travay lan EDH yo di m, antanke moun fou. Men ou di men moun fou sezi. Men moun fou sezi a lan ki sans? Pale avè m. Pa lefèt ke chak moun gon foli. Pa gon moun ki pa gen foli. Pa egzanp, yon moun ki di l pa fou, menm di l manti, chak moun gen foli pa yo. Ok. Wayòm moun fou divize. Ou janm wè de moun fou ap mache ansanm? Non. Si w pase yon kote ou wè 51 moun fou ap fè reyinyon, ap fè 32. Ou mèt pale fò. Ou pase yon kote, ou wè 51 moun fou ap fè reyinyon, w ap fè 52? Fè 52. Ase. Wayòm moun fou a divize. Sa fè wayòm moun fou divize. Youn ap di lòt fou e tou de fou. De moun fou pa mache ansanm. Ok. E sa fè wayòm moun fou divize. Men èske ou menm ou se youn nan wa, enben ou se youn nan moun ki lan patrimwàn nan wa moun fou yo? Bon, selon volonte pa m, paske chak moun gon volonte, wayòm moun fou se yon fakilte li ye. Ok. Lè w dal elèv nan yon lakou, fakilte a gen plizyè branch ladan l. Sa ka aprann famasi, sa ka aprann agwonomi, sa ka aprann, ou konprann? N ap pale la a lan fakilte medsin. Sa vle di ke fakilte a gon pakèt branch ladan l. Antite ladan l. Ou yon staff elèv nan yon lekòl, nan lakou a, pa egzanp yo bay rekreyasyon, tout fè yon sèn. Ou pa ka fouti konn ki branch yo ye. E menm jan yon moun fou, ou pa ka konn ki foli l. Sa se moun fou a ki pa gen foli damou, foli pouvwa, dal bagay. Ou menm antanke moun fou, ki foli w genyen ou menm? Antanke moun fou, ki foli w genyen? Antanke moun fou, foli m, ke m pale? Pale non. Foli ke mwen genyen, e se sèl Bondye ki te ka rezoud li pou mwen. Mwen m ap viv nan yon peyi, nou manke tèt ansanm. Tout koukou klere pou je yo. Moun malpwòp, moun malpwòp pa vle wè moun ki pwòp. Pou moun malpwòp, moun ki pwòp se yon kansè. Ok. Se pa di m ki pral kraze avè l ankò non.